Bonjou, bonswa tout abone Union Promo yo, kòman nou ye jodi a? Nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale nou de 2 komedyen ke anpil nan nou konnen deja ki se Kalezo avèk Jimmy. Jan nou kapab wèl nan tit videyo a la, 2 nèg sa yo nan moman yo gen pwoblèm. Gade videyo a jiska lafen pou kapab konnen plis detay sou sa kap pase antre Kalezo avèk Jimmy an. Pa bliye bay videyo a yon like epi kòmante. Ann pran yon ti poz toutan pou nou montre w kòman pou abone ak chanèl lan epi nap tounen toutswit aprè poz lan. Jan m sot di l nan kòmansman videyo a, nèg sa yo gen gwo pwoblèm nan moman an. E daprè tit videyo an, m panse nou kapab gen yon ide sou pwoblèm ke nèg yo genyen an. Avan m antre nan plis detay sou sa k te pase ant 2 nèg yo, ban m fè yon ti pale nou sou kiyès ki Jimmy e kiyès ki Kalezo pou moun ki potko konnen yo. Jimmy ansanm avèk Kalezo se 2 aktè k ap evolye nan nouvèl jenerasyon an la. Se 2 aktè ayisyen, nèg yo se te 2 bon patnè, yo te konn ap jwe ansanm, yo reyalize anpil bèl feyton ansanm e yo reyalize anpil bèl videyo ansanm pou ede moun retire strès. Kalezo se nèg Lagonav e Jimmy li menm se nèg Jeremi. M panse si nou ta renmen konn plis detay sou nèg yo, nou kapab al gade biyografi ke m te fè sou nèg yo, yo disponib sou chanèl mwen an. M swete w fè sa si w ta renmen konnen plis detay sou nèg yo. Kounya ann fè yon ti pale sou pati nou tout t ap tann nan konsènan sa ki pase antre 2 nèg yo. Hyppolite Fadens Dofmy ke nou tout konnen sou non Kalezo epi Jules Gladimy ke nou konnen sou non Jimmy, te gen pwoblèm antre yo pou yon fi ke yo tou lè 2 te renmen. Pandan Kalezo t ap vire ak fi an, yo ta prale nan otèl epi Jimmy li menm t ap pase nan zòn nan, li kwaze ak Kalezo. Li te tèlman an kolè, li te aji ak emosyon, li t al goumen ansanm avèk Kalezo. E anpil kou bay. Ann al gade videyo sa avè m pou nou kapab wè kòman batay la te ye epi n ap tounen toutswit aprè videyo a pou nou kapab ba ou plis detay toujou. Mesye, poze nou, mesye! Mesye, poze, poze, mesye! Mesye, poze, poze, poze vit! Jimmy, poze! Poze, mesye! Mesye, poze! Mesye, poze nou! Mesye, poze! Gad yon ti tele. Jan nou sot wè l nan videyo a la, se konsa batay la t ap dewoule e se pati sa m te gentan jwenn, m te di sa ap enpòtan anpil pou fanatik Jimmy yo ansanm avèk Kalezo yo konnen ke nan moman nèg yo gen pwoblèm e l posib pou nou poko jwenn yon feyton oubyen yon videyo komedi k ap gen ladann Jimmy e Kalezo pou ba nou plezi. Mwen sa m ta renmen, m ta renmen pou nèg yo fè lapè, epi pou nèg yo kontinye bay fanatik yo plezi jan yo te konn fè l lan. Abone m yo, fanatik Kalezo yo, fanatik Jimmy yo, kite yon kòmantè pou nou kapab bay avi pa nou sou sa ki pase antre nèg yo, epi tou pwofite di m èske nou ta renmen nèg yo fè lapè pou nou kapab jwenn yon videyo 2 nèg sa yo k ap ba nou plezi pi rapid. Mèsi paske w te gade videyo a epi pa bliye bay videyo a yon like, kòmante l, pataje l avèk zanmi w, fanmi w pou nou kapab agrandi fanmi an. M konte sou èd nou. Tchaw, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan. Premye fwa m kwaze ti fanm sa, mwen fè sèks avè l yon jou swa. M sonje lè n te kouche atè a, lè n te fè l an kachèt la. Gen moun ki te kouche kote n nan, men n te fè li kanmenm epi. Vokal la twò pwisan, chante monchè.